Salut tout abone m yo, kòman nou ye? E byenvini sou paj la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Jan m te di l deja, nenpòt sa k tonbe nan etchenmay la k ap fè anpil pale, m garanti nou n ap jwenn li sou chanèl la. Ebyen sèl ka, nan videyo sa nou vin pale w gen yon ti buzz ke Biggy Style fè k ap fè anpil pale, m panse ke videyo sa ap vrèman enteresan pou n ta enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avè m. Nou vin pale w de Kassoumi, Mechans-T, Biggy Style ak Wendy King. Videyo sa ap vrèman enteresan, just enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avè m. Men toudabò, ou menm ki vini pou la premye fwa sou chanèl la, k ap vizite videyo m pou premye fwa, pa bliye abone, sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade anba de paj la, epi peze ti klòch la pou w pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral pòs sou chanèl la trè byento. Se sèl fason w ap ka sipòte nou pandan n ap ba w ti bout videyo ki trè trè enteresan. Pa bliye bay videyo sa yon like epi kite yon kòmantè, l ap vrèman enpòtan pou nou. San n pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan ti bout videyo sa pou nou ka ba w plis detay. Jan n ap gade pòs la la, se konsa ke Biggy Style li menm li te fè l sou story Instagram li. Li di, m panse ke nou ka bay Mechans-T plas Wendy King lan wi la. But se konsa ke li menm li te fè l. E apre anpil pale, fanatik chinwa yo te enève, tonbe joure. M te gen ide li kèk kòmantè pou nou, men yo tèlman egzajere, m panse ke m pap ka repete yo nan ti bout videyo sa. Apre ke fanatik chinwa yo te tèlman enève ap fè vye kòmantè, Biggy Style te santi l fristre, jiskaske l t al fè yon pòs. Jan n ap gade lòt foto sa, li di genlè m pa ka bwè vre, atestan ke se bwè l t ap bwè ki fè l te di yon bagay konsa. Ebyen se konsa medam mesye ke Biggy Style t al eseye retire tèt li nan yon dosye ke l fin kreye, li t al di ke se bwè l t ap bwè ki fè l te fè yon bagay konsa. Men nou konnen fanatik chinwa yo pa nan pran nan bagay konsa, toujou ap pèsekite Biggy Style, jiskaske l al fè yon pòs sou story Instagram li pou l fè konnen ke fanatik chinwa sa yo pa yon jwèt, jan nou konnen l lan, depi w anmède chinwa, fanatik yo ap leve nan dèyè w e prèske mete w deyò nan peyi a, jan nou konnen l lan. But Kassoumi te nan lin nan pa t ezite montre ke l se yon chinwaz, li di Biggy Style, m ta di w yon bagay, men m sere l pou ou, se konsa ke Kassoumi li menm li reyaji. Pa ezite di m sa nou panse nan kòmantè, èske nou panse ke Kassoumi se yon fanatik malad Wendy King li ye, m konnen gen anpil nan nou ki pral fè vye kòmantè but n ap pouswiv ti bout videyo sa. Mechans-T li menm lè l fin tande bagay sa pa t rete nan silans akoz yo te kòmanse ap bif Mechans-T tou, di ke l pa gen pwa pou King nan, li poko fè anyen ki gen rapò ak sa King nan fè deja, jan nou konnen l la. Mechans-T pa t rete nan silans, ret sou ti bout videyo sa, m pral ban nou tout sa ke Mechans-T di sou King lan. Yo pa t voye l nan afè moun, kite l fè sa l. Jan m sot di l deja, Mechans-T te reyaji sou pòs ke Biggy Style li menm li te fè a. Mechans-T pa t desann valè l devan King lan, men l pa t apiye sa Biggy Style te di a. Ann li kòmant, ann li tweet sa ke Mechans-T te fè a. Fan baz Wendy sa yo anraje, shit. Men chak moun gen plas yo, pa gen tèt yo. Se konsa ke Mechans-T li menm li te reyaji, li pa t apiye Biggy Style men l pa t desann valè l, jan nou konnen l lan. But se la nou rive nan ti bout fen videyo sa, èske nou panse Mechans-T ka pran plas King lan deja pou travay ke Wendy King fè? But kite yon kòmantè, ban m yon like, n ap wè ankò nan yon lòt videyo e abone si w poko fè sa. Tchaw tchaw, m ale!